la, cheri? Nou la, e ou menm? Pitit, kòman w ye menm? Mwen la wi, cheri, mwen la. E la m ta vin kwaze avè w? Bon, ou konnen lavi Miami, travay, m pa vrèman gen tan. Ah ah, gade kòman fanm nan bèl, li fre. E ou menm tou, bon m wè w ap fleri. An palan de sa, ban m nouvèl Bòb nan. Bòb? Ki Bòb sa pitit? Pou dat yo fè m depoze nèg sa? Oh, jan w te renmen Bòb Sweet? M renmen l se vre men ou konnen paran ap ba w dekourajman, menm zanmi m ankò, tout moun di lage misye e misye p ap fè anyen vre pou l moutre m ke li vrèman vle avèk mwen. So m oblije lage sa. Ah wi, sa se kach, misye vakabon vre. Antouka, m dakò a paran w wi paske yo right, ou sipoze kite misye vrèman vre. Si yo di w sa, se byen yo vle wè pou ou. An palan de sa ou menm fanm sa, m pa janm wè w a yon nèg, ou pa gen nèg? Haa, yon ti patnè la k rele Boyo m avè l, m kwè w konnen li. Kisa? Boyo? Pa di m se menm Boyo m konn tande de li a. Menm baz la. Hehe. Kidonk, m soti nan baz la ou menm ou antre? Humm, m oblije pitit m rantre, bon, m pral kite misye la tou wi, paske misye vle se mwen pou ki okipe l, met lajan nan pòch li, achte telefòn, fè tout bagay. M pa ka fè bagay sa ankò, m pral kite l. Kisa! Grenn fanm tankou se ou k pou vin ap peye devan gason. Antouka, bagay la bon, se vre, men m pa ka ap depanse konsa. M pral kite misye. Se sa m ta di tou. Ou pa t sipoze kòmanse fè l menm. Bagay la bon, ou konnen lè l bon di l bon, misye gon jan l pale avè m nan telefòn, li fè m dous, ou konnen, bagay la bon. Je manmzèl. Ou konnen. Ah, antouka monchè m pa pi w ak bay sa non, e ou k fè m pa ka jwenn nèg okipe m yo wi, jan de fanm tankou w yo k ap pran swen nèg wi. Pa di w anyen sè m nan, ou vle rete pran swen nèg ou, pran swen, mwen kounye a e mwen k bezwen yonn pou pran swen m sè m nan. Ah, pa fè bay sa yo. Enben, ou konnen nou la n ap gade, m ap swiv toujou. Ebyen ok, antouka m kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri, n ap pale. Ebyen ok, pote w byen. Ebyen ok. Ok, babay. Ok, dakò. Chak mèkredi, w ap mande m yon lajan. Ou ka di m sa w ap fè ak kòb sa yo? Cheri, m ap tcheke w pli ta. Ou konnen sitiyasyon m deja, chouchou. Paske chak kou m ap rele w nan telefòn, ou pa janm gen tan pou mwen. Ou konnen telefòn mwen pa bon. Pa di m se yon sòl w ap monte sou do m. A cheri, poukisa se sa w ap panse? Non, fò m ta di sa koz ou pa janm, chak kou m rele ou, m pa ka jwenn ou, so m pa ka konprann sa k ap fèt la la. Epi ou konnen lè y ap mache sou mwen, fò m kouri al pot lajan pou moun yo. Antoulèka, lòt mèkredi m pa pral nan mwen non. A cheri, m ap ba w tan, m ap tcheke w pli ta, oke? Mèsi cheri. Sa vle di fò m ba w yon peni wi. W ap pran l vre cheri? Ok, m bezwen li. Mesye! E 19 dola 99 ou te mande m. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. M ap tcheke w pli ta ok? Ok. Alright? Bon, ti mesye, m kontan wè nou jodi a. Sa vle di, nòmalman, nou vin la pou nou vin aplike de sistèm e prensip zansèt an zansèt la. Wi. Bon, m pa konnen ki pwoblèm ou gen menm. Mwen m pa ka gen fanm. M razè. E ou menm tou patnè? Pwoblèm pa m, m bezwen 2 fanm mwen. Konbyen ou bezwen? 2. Ou bezwen 2 fanm? Wi. Pa On sèl toujou. Ok. Bon, mesye nou konn prensip la, mwen e pa pou kòb m ap fè pou nou, paske m wè se jènjan, blòdè parèy mwen, nou nan street la ansanm, m ap fè on jan pou nou. E li atik 75 sa pou mwen. Pa manyen liv la, pa manyen, pa manyen liv la. Atik 75 lan. Atik 75 lan di, fanm ou bezwen an, se yon fanm pou bwè dlo pipi, pi vide pipi sou tèt ou. Atik 75 lan. Atik 75 lan, se manman m ki konn ban m pipi pou m bwè. W ap pran atik 75 lan? Sa di m pa nan atik sa menm, m pa renmen l vre. Mwen menm, e fanm nan m bezwen, mwen m pa gen pwoblèm pou li fè tout sa yo sou mwen menm, mwen menm. M pa gen pwoblèm ak atik 75 lan, m ap pran. Kilè w gen la? W ap pran pou fanm pipi nan djòl ou? M pa gen pwoblèm ak sa. Kilè w gen? Pwoblèm. 7 è. Ban yon ti tan, ban yon minit, ban m fè yon ti kòl la. Ok, ok. Shit, mesye. M oblije menn, nan moman an la, fòk mwen pran. Nan lè sa, mesye, m pèdi, fò m te gentan rele fi a pou l pote kòb la mwen. Jiska se sa m pa konnen mwen m pa t ap pran atik sa. M ap pran, m ap pran atik 75 lan tonton. M nan telefòn, m nan telefòn. Cheri. Kòman w ye la bebe? Ah mwen la, mwen jis sonje w. Ah m pa vle w bliye m non cheri, pa bliye jou jodi a non, ou konn ki jou jodi a ye? M konn sa. M anvi w bebe. Yeah, pou bay la, m mansyone w pou pa bliye m cheri, ou konnen chak lendi ou konn kòman bay la ye. Non, m konnen cheri, ou pa bezwen okipe w, m konnen m gen pou m fè bagay lan chak lendi, m konnen deja. 20 dola fò w pote pou mwen. Ok baby, m ap fè sa. Comme une fleur. Ou se nèg dous wi. Mesye, yèswa m reve m wè se ou k tounen yon ti zwazo m ap kouri dèyè w, men m kenbe w kanmenm wi. Mwen kenbe w kanmenm. Sa se fanm. M nan telefòn frè. Dakò cheri. Love you. Love you too boo. Ok bye. Sa vle di nòmalman si fi a pap baw lajan ou pa dwe bay sèvis. Si w bay sèvis fò w touche. Fò w touche. Pafwa. Sa bon. Fò m touche monchè. Wi, sa pa mal. N a pale demen mesye. Tcheke m demen, tcheke m demen. M gen bay, m gen bay, m kote may, m gon kòb may dèyè la. Ban m yon ti bagay. M gon kòb may dèyè. Ou ka kite liv la nan men nou? Non. Sa misye fou. Nan vi konn atik yo men. M gon plas tou. Ki plan? M ap vòlè liv la. Fò w ka konn règleman liv la wi. M pa bezwen konnen Steve m ap vòlè liv la. M pa bezwen konn anyen m ap vòlè liv la mwen menm ok. Ou ka leve kouri wi. M ap vòlè liv la ok. Nèg la gen règleman ak liv li ou pa konnen ou tande l ap fè kòb chak semèn ou anvi vòlè l nou pa vle wè moun gen konn jòj. Twòp pwomès pa respekte fè lanmou kraze. Plis dil pou mwen lap ret prezan li pap janm pase. Mwen renmen. Se ak kadna bouche m fèmen silvouplè. Se sa map di m panse se ou m ta wè la Bob. Oh. Kòman ye la Bob? Oh m anfòm wi. Humm bagay yo bèl nan men w lè konsa wap vacuum machin. Ah ou konnen fò m fè ti clean up. An palan de sa Bob, ki bann nouvèl map tande nan lari a konsa? Kòman sa? Sak pase? Bon, Juliette ap rele m, tout moun, tout zanmi m yo ap rele m pou yo di m yo wè w menm nan lari a kap kale postè avèk bann fanm. Kisa pawòl sa vle di Bob? Oh! Sa vle di nou poko menm gen yon bon 2 jou kite epi yo gentan wè w ap poste ak lòt fanm? Ou pran pòz se mwen k kite w poutan w te deja gen plan w menm. Men Sweet, m pa ansanm avèk ou ankò. M pa wè poukisa sa enterese w. Kòman pou sa pa fè fè pa enterese m nan boo? Ki pawòl w ap vin pale la? Ou pa konnen lè w nèg te nèg mwen, se lè m voye w ale w k al jwenn lòt fanm? Ou kwè se pwoblèm sa w genyen? Wi se pwoblèm sa m genyen, ki lòt pwoblèm ou panse m te ka gen ankò? Kòm m wè w pa twò pa twò mal, ou vin pi bèl. Kòm w ap chanje stil, si w vle m ka ba w yon dezyèm chans. Oh, se sa w t ap swete? M regrèt sa pou ou cheri a. Ou pa enterese m nan moman an. Mwen gen Juliette ki deja fon nèg pou mwen. Lè w voye je w nan lari a, w ap wè mwen menm ki pral ba w pousyè. Swa avèk yon BMW oubyen avèk yon Lexus, oke? M pa bezwen w cheri. M pa bezwen w. Ebyen good luck pou se bourèt ou. Bon men pou ki rezon poste m ak fanm enterese w nan lari an? Ban m di w, bon w pa bezwen m. Lè fini ke w ap enpeche m vire avèk lòt fanm. Wi, sa se djòb mwen li ye. M potko di w k al jwenn lòt fi kounye a. Ou wè nan moman sa la a, m ap byen fè l. Ou konnen fatra pou yon moun, se trezò pou 10,000 moun li ye. Fò m te ba w avètisman paske ou konnen si m jwenn ou nan lari avèk yonn nan tèt kode nou yo, sa p ap bon pou nou, m ap fè gwo grèv avè nou. So m fè w konn sa. Swit. Pa kite m kwaze w sèlman tande malfrendeng. Tèt manzè pa bon. Oh. On fanm kite m kounya. Ah ah. Fanm Miami sa yo, nan monchè. E son fyè lanmou t ap pase. Oh oh. On tenten. Maestro, piti, nan moman la e ou li ye wi. Monchè yè swa piti m konnen w bon sequence byen. M gon mizik patnè m yè swa m ap ekri mizik lan m ap fredone l. M konnen lè w te nan mass konpa ou te konn ap fè hit. Piti ou gon hit nan men w la. E paske gon timoun sou Facebook la k ap domine m, m di konsa ban m fè w tande melodi an. Yon ti bagay senp. Mwen wè foto w. Mwen gade videyo de tanzantan sou Facebook ay Depi m post on bagay Ou se premye moun. Sa bèl wi, sa ka mache piti, sa ka fè hit wi. Sa bon, sa bon, bon, maestro a. Sa bon, sa bon, sa ka mache, sa ka mache. Ah, bon, maestro a la, m konnen sequence se li k pral fè m bèl. Sa ka mache. Hit piti. M ap jere w. N ap pale de maestro a piti. Pandan m nan hop la piti, m wè maestro a, m kache, nou konnen m toujou apa. Mesye m kache, m ap swiv maestro a k ap defile ak yon bèl kreyòl, mesye. Sa bon. Maestro, se de fanm bòb la w ap pale la wi. Fanm bòb. MC Bob monchè. Mesye, konnen n pa konnen mesye, gen bon fanm deyò a mesye. Gen bon fanm deyò a. Yo! Dani! Ap pale la. Mesye, nou pa imajine sa mesye. Pou jan m wè misye ap peze manzè la, pou jan misye ap konn ap pale de bon fanm. Ebyen, m pa konprann, kòman nou pran medam yo menm? Non, ok, bon, gen nèg ki gen fanm bon fanm deyò a. Li ka peze li stil bon fanm, m pa konprann sa maestro. Men fanm nan, se fanm on blòdè li ye, fanm bòb fanm nan ye. Fò bay misye konsèy tou, fò l fon kite fanm nèg la an repo. MC Bob tout moun konnen l yo kawo a fanm ni al rele l e misye pa mache 100 zam maestro. Mesye e pa fòt mwen, mwen m toujou wè fanm nan ap imilye misye, m tap try pou m fè yon bagay m pa jwenn anyen. E se bò figi, lap vini, bò figi, ba w ti kleren, bò figi, wap vini, bò figi l bò ou menm sa, bò figi, ou konn kwaze yon fanm premyè fwa e ou pran lang avè l kounya yon fanm wap vire avè l bò figi. Klè nèg nòdwès li ye maestro, nèg sa yo Victor yo rele, Mak ki rele Victoria e manman misye ki envante l wi. Twòp pwomès pa respekte fè lanmou kraze. Apo de sa pitit, ou pa pral rankontre ti papi aswè a? Wi sè m nan, m t ap pale avè l wi, li di m pita n ap rankontre kantmenm. M poko konn se te nan restoran oubyen ki kote egzak, men li di m n ap kontre aswè a. Men sa w tande a, kè m on ti jan ap sote tou piti. Poukisa kè w ap sote a? Vrèman nervous pitit paske ou konnen premye fwa m pral nan yon bagay konsa, m pa konn si nèg la pa gen madanm, m pa konn twòp bagay, ou konprann? Menm si l te gen madanm, sa sa regade w, se biznis pa w bezwen jere. Ou gen rezon, kòm se sa m tande, men an palan de sa, m tande granmoun sa yo fò gon kap w ap grate pou yo tout lasent jounen, cheve blanch ap rache, sa vle di m pral nan tout deran sa a? Menm si l gen kap, menm yon mas w a mete nan figi w pou w grate kap la. Ou menm sa w pa janm pa gen istwa. Ou gen rezon sè m nan, ebyen pita la m pral mete tout sa m konnen deyò pou m chame nèg la epi sa w tande a pou m koupe pòch li. Pa gen pwoblèm. M pap kite anyen. Pase depi w ka okipe l, le syèl. Ou toujou gen istwa. An palan de okipe, kisa m pral fè pou li la souple? Ba l love, maten, midi, swa, l bezwen, li available. E sa l senpleman bezwen. No problem. Kòdi an ale non sè m nan. Ok manman. M tèlman renmen nèg sa, m pa wè anyen m pap fè pou nèg sa non. Ah pokipe w nèg pam nan menm, ah pokipe w cheri, nèg sa se nèg mwen ye, pokipe w. Pitit, ban mwen yon bagay. Annie, sa k pase w? Poko, m pa konprann ou. Sa Daddy di m la? Yo, pa m tande w ap travay nan McDonald's, tout ti kòb ou annik fè se yon kesyon de MC Bob w ap annik swen ansanm avèk. Annie, nan ki sitiyasyon w twouve la cheri? Ok, e lajan m li ye wi, e mwen k travay pou lajan. Annie, ou pa t konsa, sa k pase w? Ok! M renmen nèg la, sa w vle m fè? E alò? Se lajan m li ye. Men sa m fèk jwenn nan men l la, men sa m fèk jwenn nan men l la. Ou rete w ap benyen tout jounen. E si pa janm annik rete sispann nan kay la, ou moute tout bil, w ap annik chofe dlo tout jounen, an ti konnen ou pa peye bil. Retire sa nan zòrèy, retire bil, retire bil, retire sa nan zòrèy. Annie m pa konprann. Seriously? Annie m pa konprann, sa k pase w konsa? Ou pa t konsa. Se gran frè m ou ye, se dwa w pou peye bil la. Se dwa w pou teke tout bagay yo. Mwen menm, m travay pou lajan m, just kite m enjoy lajan m, silvouplè. M ap travay, w ap travay. Ou ede Daddy, ou pa ka tiens aske se mwen menm sèl ki pral peye bil, w ap sou yon nèg avèk lajan w Annie. Ou pa t konsa. E nèg mwen li ye, si m vle teke nèg mwen, kite m teke nèg mwen, ok? Annie, si w p ap travay, ok m ap peye bil yo, men w ap travay, m ap travay, fòk ou ede Daddy a peye bil yo. Ou pa Annie! Annie! Yo, sa k pase Annie la? Nou pa mete yo pa respekte moun ankò. Depi yo nan renmen yo gate bon. Shit. Telibè! Monchè ou mèt poze, ou mèt poze Big Man. M ap chache w tout kote frè m pa ka jwenn ou patnè m gen pwoblèm. E ou m ap chache nan tout zòn nan yo pale m de ou. Se vre? Wi Big Man ou mèt poze yo pale m de ou yo di m ou ka ban m sèvis. Ki pwoblèm ou gen la frè m? Patnè, telefòn mwen, depi w wè m parèt m ouvè pòt kay la, Anvan m depoze telefòn nan madanm mwen gentan prann pou l ap fouye tòg. Tèt fè mal patnè, tèt fè mal, tèt fè mal. Ban m yon segonn. Ok. Sa w pral fè pou mwen? Depi nan pòt la anvan w antre, ou wè ti avyon an ki anlè nan telefòn. Ti bagay airplane, airplane mode yo. Mete l on epi pwoblèm mwen rezoud. Vin kote m vin ban m rezilta. Frè m, ou delivre wi big man. Rasta, respè pou ou wi man. One love. Pa gen bèy la pou rasta la jezi. Oh. Fò w gade kote w prale, brother. Pè a. Oh. Oh, sitwayen. A pa ou. Bon, m pa tande w menm non. Nèg la wi. M ap viv kounya. Wi. Ou ka, as you can see. Sa vle di tout bagay mache pou ou. Ay madanm mwen. Wi. Kòman di? Wi. E nan man O'Neal, m pran O'Neal basketè. Oh, a men, men yo mache. Yo mache. On bèl kou, wi. On bèl kou. Ay madanm mwen, papa. Monchè, m gen pou m vin kote w, wi. Pou n regle de bagay ankò. Bon, ou konnen kay la e pou ou, ou ka fè sa w vle. Make sure lè w ap vini, vini ou sèl ou. Men m pa an danje. Ok. Ou pa gen pwoblèm ak dread la paske m wè mouche. Non, non, gras Bondye. Oh, non, pa gen pwoblèm avèk pèseswa moun, non. Ben ok. Yeah. Monchè, e kleyanta men, ok? E kleyanta? Wi. Oh, kleyan. Enchante. M ale wi. Oh, men. M ap vin kote w. Pa gen pwoblèm. Ou pa di m ki jou non? Kon nenpòt lè, ou konnen. Kay la e pou ou. M a 10 è m ap ba w tchek. Vini ou sèl ou. Dakò. Alright. Orevwa. Jezi, gade mirak m ap fè nan Miami. Cheri, m santi m ap viv. Santi e nan syèl mwen ye, cheri. Alò, ou pa di se mwen menm ki Jezi, an? Non, ou pa Jezi, but m santi e bò kot Jezi m ye. Cheri, m santi m byen. M pa regrèt dèske m te rankontre w. Mwen menm tou, cheri. Ok, so cheri, pa bliye non lòt semèn pou bagay la. Ah, ou konnen. Tou sa w di m, m ap ba ou, tou sa w vle, m ap ba ou, cheri. Ou konnen sa, ou konnen se fanm pa m nan. Ah! Ki mache nan san m. Ay, ay, ay! Ki se fanm pa m nan. M byen kontan m te rankontre w. Ki tout andedan m. Ou mete lajwa nan kè m. Ou se fanm pa m nan. Cheri, m santi m kontan. Ou se fanm pa m nan. Ou se nèg dous mwen. Ou se fanm pa m nan. Bon, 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 sa m wè la? Ki fanm sa ye la, bon? Who's this? Who the fuck is she, Bob? Kisa m te di w? This is my man. Ey, pa fè frekan, kòman de se your man nan? Ou konn kiyès nèg sa ye? Ki fout fanm sa ye, Bob? Di m non, sa k pase? Bob, m ap koute w wi, m pa di w, m pa di w pa kite m kwaze w avèk bouzon yo nan lari. Èske m pa di w sa? Wi, se sa menm mwen di. Who the fuck is she, Bob? M pa di w pi kite m jwenn w avèk salopri. Kiyès fanm sa ye la, Bob? Tann dat m ap okipe w, epi sa w ap fè la? M ap fout kite w Cheri, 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 talè. Oh, manman salòp, se ou k ap okipe Bob? Wi, m ap okipe Bob. Ok. M santi zye w chèch anpil, man. Kòman zye m chèch la? Yeah! Kote w di w pa bezwen m ankò kite m? M te di w m pa bezwen ankò m kite w. M te fout voye lèt ba ou, Bob. Paske w te di w pa bezwen m ankò, kite m viv ak fanm mwen. M te voye lèt ba ou, m te di w sa? Bob ou odasye wi, Bob. Kisa w vin fè avèk fanm sa la nan Cheri, cheri, talè, cheri, cheri, talè. M pa bezwen fi ankò m di w. Gade w zen, m konnen w gon ti granmoun w avè l. Oh, e pou sa w mache kale postè la? E pa vin derespekte m la tande Bob, m te fout di w si m jwenn w avèk fanm ou yo m ap gen pwoblèm avè w. M te ou menm tou m ap, ni ou menm tou m ap fout jwenn avè w. E pa sa m te, pa sa m te di w Bob, pa sa m te fout di w. Ni ou fanm, rete fanm ou sa oubyen m ap fout kraze fanm ou la tou wi Bob. Bob, kanpe la m fout chita avèk nou jodi a. Epi fanm sa fou menm, oh. Kòman si fanm sa fout fou a? Oh e sa w fè Bob? E sa w fè? Ebyen ok, m ap kwaze avè w ankò anlè. Gad on fanm, oh oh. Mezanmi. Ou fou! Anraje! Al chache nèg ou! Ou son moun, bon ou pa enkwayab menm non. Ou son moun chaje ak pwoblèm. Se chak jou ou gen pwoblèm nan lavi w menm wi. Paske ou son moun chaje ak pwoblèm. Patnè m, patnè m, patnè m. Chaje ak pwoblèm. Pale silvouplè. Non, ou son moun, mwen m pa ka konprann ou menm non. Wè. Oh. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Voye moun nan ale non. Ok. Sa w gen menm? Sa ka fèt la? Nou la, nou la. Ban m rele w bak, ban m rele w bak. Eh! Sa ka fèt la? Boyo. Monchè, plizyè fwa m toujou rankontre w men m te rankontre w nan mailbox la. Dènye fwa, apre sa m rankontre w nan devan store a. Men w toujou ap joure man. Sa ka pase w konsa man? Oh, sa k pase misye la? Fason m wè w la sanble se avèk fi w nan diskisyon man. Bon mesye! Sa fè m di w sa. Mesye, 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 mesye. Ou kanpe m pou w antre nan konvèsasyon m nan telefòn mwen, ou k pe sa? Monchè m twouve w frekan man. Gade frek, gade tenten mesye. Ale m ap pale avè w. Poko, poko. Kote m konnen w bòs man, ou di m. Poko, sa w ye? Ou se, so, ou se yon stalker man. M ka ede w patnè m. Jan m santi a, ou wè pi devan, ma ou ka ale man. So ban m di w. Se kounye a m ap wè vrèman. Ou wè yon mo sot repete la a? Se kounye a yo di moun fou pa janm p ap rele moun moun fou. Ou wè ou menm, ou se yon moun fou, ou ensanse w ye monchè. Pèmèt mwen. Zo, tande m. Ou wè! Zo! Kenpòt lè man. Ou wè machin, machin sa pou ye? Kenpòt lè. Pa bezwen tout bèy sa yo la man. Kenpòt lè ou wè m. Poko, fanm sa m ap pale avè l la, sè w, kouzin ou, fanm ou, nan ki kondisyon ou ka ede m? Esplike m. Non monchè, ou son nèg, se ou k fou a kounye a la. Kote ou konnen m baz? Ban m di w, nou, an nou kite sa la. Konprann? Se patnè a paske m wè. Monchè fè vit m bezwen ale patnè menn, paske ou gate san m la wi bòs. Non, m pa mare w non si w vle w ka deplase, sèlman m ka fè yon ti koute m ka esplike sa m ap di w la. Monchè otan ke yon jèn gason m ye, m santi ke ou ka gen, m pa konn, ou gen, sanble ou gen plizyè fanm. Sanble ou pa konn sa w ap di a. Pale vit bòs menn. M prese menn. Tcheke m. M gen biznis pou ou. Se pou sa w kanpe m la, Maestro? Ah, m gen biznis pou ou. Sa w ye menm? On bòkò w ye? Èske ou se yon doktè fanm? Monchè, ou gen pwoblèm. Pou mwen menm, mwen nan may ou, w ale menm. Mesye, sa k fè yo di mesye se pa de moun fou ki deyò a. M deja gen pwoblèm mwen wi. Nèg la kanpe m pou l ap pale. Zanmi gade, ou wè nèk sanm ou wè m patnè m? Ke m mande w, ou wè nèk sanm ou wè m patizan? Monchè, ban m di w, ban m di w. Kenpòt lè w wè m ankò menn, ou kanpe m sou wout mwen. Yo! M ap trase yon egzanp sou ou tande patnè m. Pa nèg ki jwe ak moun non menn. Frekan, gade frekan misye, sanzave, pi gwo jan. Monchè. Fuck man, m fout gen pwoblèm mwen nèg la menm. M pa ta mouri non. Mesye, m resi jwenn yon moun fou nan vi m. Misye gen pwoblèm. Pa gon lè m rankontre misye se oh fòl. Men kounye a men rele nèg la pou ede.